Salitasyon spesyal a chak moun k ap gade videyo sa, kòman nou ye? Mèsi a chak moun ki deja abòne sou chanèl la, ou menm k ap gade videyo sa, n ap mande w pa tou pwofite abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo ke chanèl la pibliye. Jodi a la nou pote yon bagay espesyal pou ou ki se 4 bagay ki trè trè enpòtan yon moun dwe konnen avan ou antre nan relasyon amourez. Jan n te anonse l la, nou pote 4 bagay ki trè enpòtan pou ou, ou dwe konnen oubyen ou ta dwe fè avan ou antre nan relasyon amourez, sa vle di avan ou renmen avèk moun sa, gen kèk bagay ou dwe konnen. Premye bagay ou dwe konnen an, li se fon ti zanmi ak moun nan. Lè m di fon ti zanmi an, se pa yon zanmi ki twò atache non, pase depi zanmi an twò atache, sa w te gen pou w te vin di a, ou pap ka di l, paske lè zanmi an vin twò atache la, w ap wè w santi w jennen, w ap santi w, w ap santi w mare pou ta deklare yon moun ou gentan twò zanmi ak moun nan. Moun nan pral vin wè deklarasyon sa w vin fè la a, s on jwèt li ye, paske w gentan twò zanmi. Men omwen fò w fè yon ti zanmi ak moun nan yon fason, gen kèk bagay pou l konnen de moun nan, w konprann? Paske depi w fè yon ti zanmi ak moun nan, moun nan gen kèk bagay l ap mete w alèz nan yo kanmenm, w konprann? W ap gentan, w ap di, ah, moun sa a, omwen, m ap ka jere moun sa a, w konprann? Fè yon ti zanmi ak moun nan avan. Pa kouri moute voup sou moun nan ou renmen l, pou al nan kouri pale epi pou relasyon an tou close. Men fè yon ti zanmi ak moun nan pou wè èske w ap ka jere moun sa, ok. Dezyèm bagay la li se chèche konnen nan ki fanmi moun sa sòti. Ok. M ka konprann lè w renmen moun nan se pa sa ki pral vrèman enterese w men se genyen moun nan nan vi w se sa ki enpòtan. M konprann sa men fò m di w dèfwa humm. Gen yon fanmi ou antre humm la pwoblèm pou relasyon an wi. Relasyon sa li ka soufri anpil anpil demen. Ok fò w trè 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 pridan nan sans sa paske se pa vrèman renmen moun nan se sèlman sa ki enpòtan pou ou paske fò w pridan nan seri de bagay tou paske gen yon fanmi vrèman ou antre humm fò m di w humm ou ka menm mande lanmò pou tèt ou paske Vrèman, se pa tout, m ka konprann, se pa tout fanmi ki pafè vre. Chak fanmi, chak fanmi yon gon, yon moun gon, m te ka di w, gon pwoblèm ladan l. Men omwen, sa ki pi enpòtan fò w fè l, chèche vrèman konnen si w antre nan fanmi sa, ki pwoblèm ki ka poze, ki pwoblèm ki ka pa poze. Pase pou w pa al twò soufri nan relasyon. M konprann relasyon gen anpil soufrans, fò omwen ou ka, w ap, fò omwen ou aksepte soufrans pou w kapab jere yon relasyon. Men fò m di w, fanmi jwe yon gwo wòl tou nan relasyon sa ke w pral antreprann nan. Fò w trè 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 pridan lè w ap fè yon chwa, fò omwen chwazi tou. Ou konprann? Fò omwen ou konnen nan ki fanmi tou w ap antre a, ok. Twazyèm bagay la li se chèche konnen sa moun nan renmen ak sa l pa renmen. Oubyen m te ka di w chèche konnen defo moun nan. Ou konprann? Paske fò m di w chak moun k ap viv yo gen yon defo. Mwen menm k ap pale la m gen pwòp defo pa m. Ou menm k ap gade videyo sa ou gen pwòp defo pa w. Fò m di w mwen, chèche konn defo moun nan pou w wè èske w ap ka jere moun sa. Paske fò m di w, depi w wè yon moun w avè l, li pa aksepte w ak defo w, konnen moun sa l poko renmen w. Moun ou t avè l la oubyen moun ke w avè l la ou wè l pa ka sipòte w, l kite w poutèt defo w, se paske moun sa li pa ka sipòte. Se kòmsi w te ka di w moun sa li te ka renmen w wi, men Lefètke moun nan pa ka aksepte w a defo, ou konnen moun sa, li pa renmen w vre. Paske moun nan li menm tou, l ap kite w pou defo w, moun nan li menm li gon defo. Ok? Paske fò omwen konnen defo moun nan pou di, a, moun sa, menm si m konnen moun sa tèl bagay vre, men akoz m renmen l lan, m ap reziye m, m ap rete avè l. Fòk omwen w chèche konnen ki defo moun nan genyen avan ou antre nan relasyon. Paske si w ap al tann se lè w fin renmen avèk moun nan, w ap al chèche konnen defo moun nan, a. Ou pral gen pwoblèm. Ou pral gen pwoblèm, ou pral di, ah, mesye, m pa t panse sa pou entèl non. Se konsa entèl te ye, men omwen, si w te konnen kèk defo moun nan genyen, ou te gentan konnen jan moun nan ye, w ap di, ah, moun sa, m p ap rive pi lwen paske m gentan konnen ki moun moun nan ye, m p ap rive pi lwen. Omwen, chèche konnen defo moun nan avan menm ke ou tonbe amourez pou moun nan oubyen antre nan relasyon avèk moun sa. Katriyèm bagay la li se chèche konnen ki rèv moun nan. Kisa moun sa ta renmen ye? Kote moun sa ye e ki kote l vle rive? Paske ou pa ka vrèman pou al antre nan yon relasyon pou pa konnen ki bi moun nan, ki objektif moun nan pou relasyon an, ki objektif moun nan nan lavi a. Konprann? Paske si yon moun ap viv nan lavi san objektif, fò m di w moun sa, se yon moun k ap mouri trè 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 pov. Alò, w ap aksepte vrèman yon moun ki pa san objektif pou al vrèman ret renmen ak moun sa? Ou pral renmen avèk moun sa vrèman? San moun nan san objektif, paske, ok, sof ke moun nan paske li fre, li konn abiye, sèlman sa, sèlman sa ou pral chwazi bay moun sa kè w la. Men omwen fò moun nan gon objektif tou. Lè relasyon an fonde pou nou di a, omwen ou gen objektif sa, m gen rèv sa, pou nou mete rèv sa yo ansanm pou nou omwen, pou nou reyalize sa nou gen pou nou reyalize nan relasyon, lè nou gen fanmi, nou bati fwaye nou, ok, pou omwen n a viv byen, ok. Paske fò m di w tout sa yo m di w la la, se chèche zanmi avèk moun nan ki pral fè w konnen tout sa, ok. Se sa, sa trè enpòtan. Alò, m te pote ti konsèy sa yo pou nou. Se trè trè enpòtan. M swete ke nou renmen yo. Pa bliye like chanèl la e pa bliye tou abòne. Ou menm k ap gade videyo sa, tou pwofite abòne pou w pa rate okenn videyo.